E kwa sa misye la? Misye fou? Yo, ban m di w yon bagay. Sa k pase la? Sa k pase? Kiyès ki pa ka fouke w la? Kijan? Mizik? Kote w jwenn mizik sa? Ou menm ki fè l? Misye frekan men, misye wè m ap kanpe. Kòman? Mizik li ye baz? Ou menm ki fè l? Sa k fè l? Kanpe, ou menm, kanpe pou m pale, kanpe pou m pale, kanpe pou m pale. Ban m di men. Kanpe m pale, kanpe m pale avè w menm. M pa fout bon mizik men, ou vin ou fout fouke m nan baz. Bon, ou di m pa ka fouke w menm. Woy, kè a. Hein? Woy! Sa w gen la menm? M fout wè kè m fout tonbe bò epòl. Ou pè kè? Kòm kè m tonbe bò kòt mwen baz. Sa w vle m fè pou w la? Fout mennen m nan mòg la m bay pran, nan restoran m bay pran swen. Restoran? Men mawozo, ou fèk desann menn. Fout mennen m nan restoran m bay. Sa k restoran? Mennen m nan restoran m bay pran swen, m fout gen GPS sou mwen. Yo, ou pa konn restoran, gad figi misye menn. Ou pa konn restoran manje manje nan sa menn. M ap tonbe baz. Bon m wè, bon m wè. Ou fout mennen m nan restoran m gen GPS sou mwen, baz. Talè machin mòg la vin pran w la. Gad on mawozo menn, restoran manje ou manje ladann menn. Machin mòg la vin pran w la baz. Ok, ok. Mwen manje ou bezwen, m ap jere w. Ki fout mwen, fout mennen m nan restoran. Men, al lopital, men, al lopital. Mèt al lopital. Mèt al lopital. Bon, m di w, vin pale avè w, vin nou pale kounya. Kaka, yo pa fout konn Ayisyen gen kè. E patnè mwen vini. Ayisyen gen kè, baz. E pa lè nou, bon m di w baz. Sa k pase? Ou konnen men, m ap fout tèt m, pa fout konn mizik ap di m pa ka fout mwen. Bon m di w, non, non, bon m di w bagay serye. Nan moman m tèlman bezwen yon lady men. Woy, e pa pase m baz. Bèl timoun yo bat pya. M bezwen yon timoun men pase kounya men. M santi men. Tout lè di m te gen, bon m di w, tout lè di m te gen yo m kite yo. Wè m te bezwen, wè nenpòt ki fanm ta vin ap wè sou mwen, mwen ka goumen sou li. Ou ka goumen, mawozo. Ou gen moun? Ou èske w konn moun? Oh shit! Gad yon bèl ti, gad yon zanj. Bèl timoun. Pale silvouplè cheri. Mwen ka rive sou li papa. Mwen ka rive sou li. M pa fout depòte. Yo kanpe la men. Fout fout pa bak. Fout tou frape kèm. Cheri. Yo bal. M ka fè w moute avyon. A vle di la wi avyon bagay sa yo lè anlè a. Kou wè lè piti piti. Epi wè lè wè lè anndan. Kisa m posede? Ou gon afè li menm. Bon wè bon gade wè bon wè tout sa w gen bezwen m ka ba w tè. M ka ba w kay. E tout sa w gen bezwen menn. Wè sa vle di la m. Sa k ap fèt menm? Sa k jere? Kòman m pa fout gen ou fout nan pwòch mwen? Sa vle di wè misye, misye avè m y ap travay. Misye ap travay, misye manje lakay la, li manje, wè tout bagay la, sa vle di misye sekirite m. Sa vle di wè e m ap sòti la misye pa la, y ap kidnape m. Sa vle di la misye bay sa yo, misye m raketè avyon an. E nèg yo m poko sèlman wè pou m voye kòb la ale, ou konprann sa m di w la menm? Tout aprè sa tout bagay nòmal, 10 000 dola US. Talè, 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 talè. M gon, ok, m gon moun ki rive sou mwen la, ban m yon minit. Dakò, dakò. Oh shit! Eskize m si m deranje w, men m panse ke se yon bèl plezi pou mwen pou m kwaze avèk yon bote konsa. Nan tèt mwen, m pa t janm panse se m te ka kwaze avè w jodi a. Men nan rèv mwen, se sa m t ap chèche. Anfèt, m kontan kwaze avè w jodi a, m kontan rekonèt ou. Mwen se bèl gason. E sa m di w cheri, depi lè w ap vin anba ou epate m. Gon fason ou rive sou mwen, se yon bagay ki rèd. Ou konprann? M p ap ba w manti cheri. So. Men kaka. Je suis mort. Je suis enterré. Gotta catch 'em all.